Oh, Katiana again. Hey. Hey, what's up? Kòman w ye la? Mwen la, mwen la. Sa k ap fèt? Mwen anfòm, ou konnen nou la. Sa w ap fè la? Ou pa wè sa m ap fè? Tèt mwen m ap penyen, ou pa wè eta yo? Ou konnen m gen klas maten an, so m ap degaje m pou m penyen yo epi pou m ka al lekòl, pou m ka al lekòl la m al fè kou an pou elèv yo, ou konnen m renmen sa. Sa w ap fè la a? Ah, m ap chache yon djòb nan konpitè a. Sa w ap chache sou konpitè a? On djòb m bezwen, m ap chache l. Ok. Enben bon, ou resi ap chache yon djòb, li bon. Sa w vle di pa la? Oh, m pa di anyen non. M di w resi ap chache yon djòb, se verite li ye. Ou pa p an reta? Yeah, m pa p an reta non. Okontrè, m toujou anvan, elèv yo menm si yo toujou anvan mwen lekòl la, but yo byen renmen sa. M espere ou pa gen zen mwen maten an. Ou gen zen mwen maten, kisa w gen mwen la maten an? Paske depi w rele m konsa, sèke ou gon tripotay ou bezwen fè. Ki tripotay li ye la maten? Yeah. M gon mennaj. Ou gon nouvo mennaj? Oh, yeah. Wow, wow, ok. E sa k pase la? Sa k pase? W ap kenbe sa? Kòman si m ap kenbe sa? An men m konnen w pa m kenbe yo. W ap fè m bagay konsa. Ou konnen zanmi m ou ye. Si m pa bay blag avè w, a kiyès pou m bay blag? Ah, ok. Pa gen pwoblèm, m kontan pou ou. Kilè w ap fè m fè konesans la? Oh, lòt semèn nan, lè nou soti. Ok. Enben m ap tann. M ap tann. Antouka, pa gen pwoblèm, ou konnen m toujou la pou ou. Ok. Ok. Alright then, m p ap rete ansanm avèk ou sou nan apèl lan paske fò m al benyen pou m kapab ale fè klas lan. Pa gen pwoblèm. Ou konnen, aprè klas la, m gen ofis lan pou m al ladan l, m al resevwa moun pou m ka bay konsèy. Ou konn bagay yo deja. M konn sa, yeah. Dat m ap di w pou vin travay nan ofis lan ansanm avè m, ou pa vle. Meh. Enben, ok, sè m nan. Pa gen tan. Degaje w. Congratulations avèk nouvo mennaj ou. Ok, Thank you. Bye bye. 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 Ok, bye bye. Hey guys, pase tcheke video m yo jodi an nan YouTube channel mwen Fun Fab Fabiola Fab, nou konn sa li ye deja sou Instagram mwen sou Facebook. So m pa ka tann pou m wè album love lan. Thank you so much. Subscribe and share.